Hello YouTube, sa kap fèt? Byenveni ankò sou chanèl paw la pou yon nouvo videyo, yon lòt epizòd nan zen yo. Ebyen nou gen madan Samy ki ta pral pale. Bagay yo pa fasil nan moman an. Mwen sou chòk, tèt mwen lou. Edem priye pou Bondye banm fòs poum ka la pou timoun yo. Timoun yo bezwen m plis ke jamè. Mwen pap dekouraje, yon lè menm si l pa jodi a, li pa demen, Bondye ap fè m wè klè. Ebyen dapwè madan Samy ki se Berlou pale li konfime sa, dapwè sa li di li pat janm okouran sa kap pase nan kay la. Li sezi, pou li menm se nan yon rèv li ye. Bagay la twomatize l. Aprè lapolis arete mari l ki ta kouche pwòp pitit li. Ebyen guys sa se deklarasyon madan Samy. Yon lòt bò nou ta pral genyen manman Samy ki ta pral pale aprè nouvèl kap sikile sou entènèt la, ebyen manman Samy ta pral fè konnen se pitit Samy menm ki al pote plent pou li lekòl ki fè lapolis arete l. Nan yon videyo ki pibliye sou paj Samy sou TikTok, manman Mackendy alyas Samy konfime arèstasyon pitit li. E li fè konnen se yonn nan pitit Samy yo ki fè arete l, kote li t al plenyen sa lekòl li. Manman an di dosye a sou envestigasyon e li pa ka pale plis de li, men li fè konnen pitit li pa moun sa y ap montre de li a. Li di li pa sitirèz, men Samy pa moun sa y ap di a. Li remèsye moun ki kontinye sipòte pitit li e mande pou nou ede l priye. Ebyen manman Samy fè konnen se pitit Samy menm ki t al pote plent pou li lekòl ki t al plenyen ki fè lapolis arete l. Men li pa di kiyès nan timoun yo paske nou konnen Samy genyen 4 pitit fi, yon gason. Anpil moun ap di se premye pitit la men manman an pa di kiyès nan timoun yo. Mwen pa tap di anyen nan bagay Samy an non. Kijan manman misye fè di pitit Mackendy fè mete pitit li nan prizon an? Ou gen pou wè li gentan rayi timoun nan la wi. Mwen konnen timoun isit konn bay manti. Gen anpil timoun ki viktim nan kominote nou an tou. Gen anpil timoun yo vyole ki pè pote plent paske yo konnen yo pwal viktim 2 fwa. Gen anpil fanm ayisyèn yo vyole pou jis kounya k ap viv ak twoma e yo stil pa janm pale pawòl la. Antouka, kite lajistis fè travay li. Ebyen guys, depi maten entènèt la tèt anba nou deja konnen kòman entènèt la ye, ebyen chak moun ap di yon pawòl diferan, gen moun ki di wi Samy fè sa, gen moun ki di yo pap janm kwè toutotan Samy poko deyò oubyen Samy poko jije pou yo tande vrè vèsyon an nan bouch Samy menm. Pa gen lafimen san dife, e menm si l te manti, m ap bay papa a tò. Si l te konfòme l devan l tankou yon papa dwe ye ak yon timoun, li te ka bay lòt manti, si se ta manti. Men si se pa manti, pa fè pitit nou konfyans ak pyès gason, paske yo tout sèvo yo se nan zouti yo li plase. Depi l grate yo, yo pa konn fanmi ni zanmi, se dega y ap fè. Madanm nan byen pale wi, men lè w sou gwo kalman, antouka manman cheri mwen konprann doulè a, men ou fè pitit ou pa fè santiman, se pa sa ou tap janm renmen pou pitit ou. Men, si se sa li wè ki tap bon pou li a ou pa ka fè anyen ke priye pou li. Men sa fè m mal anpil. Mwen te toujou wè relasyon Chacha a papa l la te twò kloz. Men chak moun leve pitit yo jan yo vle. Antouka nap tann ou ak plis enfo. Ebyen guys gen anpil moun kap di se manti Samy pap fè sa vre se pitit la kap bay manti e gen moun tou ki di wi Samy fè sa. Ebyen nou paka kouri voye monte nap tann plis detay toujou. Timoun Etazini renmen bay manti sou paran yo. Sitou paran ki enpeche yo renmen ak vakabon. Konsa tou gen paran ki konn vyole pitit yo tou pa janm prese jije yon sèl moun. Tann 2 vèsyon yo. Antouka si Samy inosan lanati ap kanpe pou li e lap jwenn liberasyon l byen rapid. Premye nouvèl m tande m pa kwè verite ladan l konsa. Antouka guys se la map mete fen nan video sa mèsi paske ou te pran tan w ou te pran san w ou te tande video sa avèk anpil atansyon mwen envite w bay video sa yon like si w renmen travay nap fè a abone ak chanèl la pataje l avèk yon lòt zanmi pou rete konekte avèk nou bay avi paw nan espas kòmantè di kisa w panse Pa kouri voye monte konsa, pa kouri sal fanmi an konsa janm wè nap sal moun yo sou entènèt la pran ti pasyans pou nou jwenn bon enfo pou nou ka konnen si Samy fè sa vre avèk si se manti. Se la nap mete fen, babay a la pwochèn pou yon lòt videyo.